Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou trè kontan ankò yon fwa pou nou la avèk ou nan emisyon Sa k pase. E jounen jodi an, se yon veritab onè e plezi pou nou gen ansanm avèk nou yon envite de marque nan emisyon sa a. Yon nèg, yon gason vanyan, yon moun tout moun, yon moun ki la pou tout yon kominote, pou tout yon peyi. Se avèk plezi e onè jounen jodi an pou nou resevwa nan platfòm Sa k pase, Daniel Tilias. Byenveni nan emisyon Sa k pase, kòman nou ye? Mèsi, mèsi Jean Marc. M panse se pa de mwen w ap pale, lè w te kòmanse ap pale de envite de marque la. Men se ou k la avè m, monchè. Bon, se mwen ki la avè w, m oblije pran woulib la. Alò, mèsi pou kalite gwo onè sa ki pèmèt ke de pasaj pa bò isit, mwen youn nan envite nan emisyon Sa k pase. Depi lè m te tande sa k pase a, tandans mwen se m ap boule. M ap boule. E se kalite enèji sa m santi pou avè w sou plato sa. M espere nou pral gen yon bèl ti bat bouch ki kapab ede nou konnen kiyès ki moun sa a, kisa li fè, kisa l ap eseye fè, aspirasyon, rèv, epi tout sa li genyen ki pase ki kapab konstitiye eksperyans pou jenerasyon fiti yo, pou nou ka konnen kijan nou ka ale kote nou vle rive a. Trè byen, deja anpil enèji, donk nou menm k ap gade nou la, nou deja wè gen anpil bèl bagay ki pral pale, paske m te di kèt, pandan w de pasaj la nan San Diego, m pa ka rate opòtinite sa a pou atravè eksperyans ou, travay ke w ap fè, depi tan w ap goumen pou nan kominote sa a, pou w la, pou w pase, pou w ale, pou moun yo pa dekouvri kiyès ou ye veritableman, paske youn nan objektif misyon sa, emisyon sa a, se chache tout moun le pli souvan ki underground yo, men k ap fè yon travay ekstwòdinè nan sosyete a. N al chache yo pou n mennen yo pou moun yo wè. Paske youn nan bagay ki enpòtan, se ke gen anpil moun dèfwa konn eseye men yo rive yon kote yo dekouraje. Men lè yo tande yon moun konsa, de ki kote l sòti, ki sa l fè, ki kote l rive. Donk lè sa a moun yo rebouste yo pou yo pa abandone sa yo t ap fè e pou yo kontinye avanse. Kòm nou fè l pou tout envite, Daniel Tilias, kiyès ou ye? Ki kote w sòti Ayiti? Bon, e premye bagay m ap di se pa chèche w al chèche m, se mwen ki pote tèt mwen. Nou tou pre w. Se mwen ki pote tèt mwen. Alòs, e mwen menm li toujou difisil pou mwen pale de mwen. Paske m genyen yon ti santiman e modesti, anpil imilite ki fè m pa vle al di yon bagay pou l sanble se ap fè twòp estim sou pakou mwen. Men m toujou renmen rezime, di ke mwen menm m se yon, wouch, lontan m te konn di yon jèn ayisyen konsekan, men kounye a la avèk bab blanch yo ki trayi m, m se yon ayisyen sèlman. Konsekan. Men nou toujou jèn nan lespri kanmenm. Nan lespri nou, m gen enpresyon menm timoun, timoun. Wi, alò se pou nou ti kras pi serye, nou se yon Ayisyen ki kounye a angaje nan diferan koz pou fè dwa Ayiti kapab rekonèt nan plizyè nivo. E se eksperyans, se istwa nou ki ban nou kalite misyon sa. Mwen menm, m toujou di ke mwen te vrèman gen chans e privilèj pou m te grandi nan yon anviwònman difisil ki aprann mwen tèlman de choz. Anpil moun ki konnen m konn di sa se Daniel Sakala, paske mwen te fonde nan jèn aj mwen yon inisyativ ki te lanse nan zòn kote mwen grandi, kote mwen fèt, ki se Site Solèy. Nan epòk m te fèt la, se te Site Simòn, ki se te sitou pandan epòk Duvalier, sitou Duvalier et fils, e yo te bay zòn sa a, depi lè Duvalier te fè l, yo te ba l pote non madanm Duvalier, Ovide B. Simon. E aprè la chute des Duvalier, yo te vin avèk veleyite zòn sa te genyen, melanje avèk tout lòt zòn ki te genyen prèske menm tandans avè l pou te jete diktati sa. Yo te deside ap rele l Site Solèy, nan sans yon solèy ki vle leve, yon limyè ki vle pote yon lòt lueur d'espoir pou Ayiti. E se nan kontèks sa ke mwen grandi avèk yon fanmi ki te sitou yon fanmi kretyèn, papa m, yo te renmen di se yon pastè, pastè Tilias, malgre dan le fon se yon evanjelis, men ou konnen depi w ap preche, tout moun konnen se pastè w ye, alò m panse papa m te tou pran woulib la, li tou rele pastè Tilias epi nou pwofite, nou menm se pitit pastè, paske lè w pitit pastè gen de benediksyon apa k vin jwenn ou, epi gen de lòt fòm pwoteksyon ki mache avè l, gen de lòt privilèj, se konsa depi jèn aj nou, kòm moun ki ap grandi, se vre nou te 3 frè ki te vrèman menm manman menm papa, men nou gen de lòt frè, de lòt sè ki te konn nan anviwònman imedya nou, ki grandi nan Site Solèy, bonè bonè, m sonje m te ale lekòl nan Metodis ki te nan Dèlma 2, men tou ki ta kapab di ki te nan vrèman sou gran ri, paske li te nan ang Dèlma 2 avèk Sofè pa gran ri, si yon moun te konnen ansyen ka pastè Sen Nofa a, oubyen si ou sonje kote ki te gen kò di jeni, se vrèman la lekòl sa te ye. Prèske bò Kafou Avyasyon. Alò, se yon ti jan pi devan ke Kafou Avyasyon, te gen lekòl. Prèske bò plas la. Egzakteman. Se egzakteman bò. Lè w fin kite sikilasyon, ou vire. Kò di jeni, se li menm ki kraze, ki vin tounen plas la kounye a. Ok, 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 perfect. M pa t fè anpil tan non nan Metodis. Aprè Metodis, mwen te ale nan Verena, ki se te kolèj Verena, yon lekòl inisyativ Armée du Salut, ki te genyen yon bèl angajman pou fòme dè jèn, sitou ki soti nan de zòn ki sanble defavorize, men pou te ba yo yon tandans a misyon pou kanpe yon lòt Ayiti, e m te gen chans anpil depi jèn aj yo, petèt avèk menm gras ke papa m te kite pou nou. Mwen te trè briyan lekòl, epi sa te vin ban m yon sòt de koneksyon avèk tout nèg ki gwo nèg nan lekòl la, e imilite m tou te ede, paske menm lè m te fò lekòl, menm si m ap ba yon nèg yon ti poul, m pa montre kòmsi m se yon afè, se avèk tout imilite m t ap ba li. Sa vin ban m ke depi piti, mwen te make lavi m pa yon lavi sèvis. E aprè lekòl primè, mwen te genyen chans atravè yon zanmi ki te abite menm kote tou prè avè m, ki te genyen frè l ki te deja ale nan Louverture Cléry, ki se yon lòt ekòl dekselans ke dè etranje de leta de Rhode Island, non, de Providence. Se kiyès mezanmi? M pa konnen, m pa sonje jeyografi m twò byen, se Providence, Rhode Island. Se Rhode Island ki eta a, e yo te vini avèk The Providence Project, ki se yon inisyativ ki te ankò ap eseye rekrite dè, e, bon m ta di dè timoun, pa dè jèn vre, ki briyan lekòl pou te ba yo yon misyon pou wè kijan nou kapab rebati Ayiti. E de la, mwen grandi lespri sèvis mwen, ki vin fè ke aprè lekòl segondè, ki te yon lekòl ki te an pansyon, dizon an semi pansyon, mwen te vin ale Kiskeya pou dabò panse fè lachitekti, men avèk de twa souflèt marasa m pran nan matematik, m di, genlè sa pa vrèman nan pèsonalite m. Mwen gen flè achitek la an tèm de kreyativite, lespri e pou vini avèk de bagay nouvo, men matematik yo te yon ti jan pa twò enteresan pou mwen. Alò, m te vin genyen nan menm lespri sèvis mwen an pou mwen antre a lekòl de dwa e nan Kiskeya avèk anpil difikilte paske manman m ki alepòk t ap gade kisa sèvi moun atravè dwa te sanble, te vrèman gen anpil enkyetid paske li pa t vle pou premye pitit gason li ta al ekspoze lavi l, paske l te konnen lide sèvis ke m genyen, ki se pa yon lòt mètdam, yon lòt mèt zabèlbòk ki pa t ap twò gen sousi pou ede koz ki pi nòb yo. E aprè anpil difikilte, aprè mwen fin rejwenn de gran kabinè davoka tankou le BAI, le Bureau des Avocats Internationaux kòm stagyè, kote mwen kòmanse angaje nan de grand koz, de gran dosye tankou le dosye de Raboteau, ki se youn nan gran dosye ke nou te travay sou li. M te fini pa konprann ke petèt ke le dwa se pa vrèman sa m vle fè a, paske m raple m nan premye jou staj mwen yo, m kòmanse ap vizite les centres pénitentiaires ki nan peyi a, epi m ap gade gen de moun ki ap rele, epi moun ap di, oh, misye se yon nèg ki te nan prizon deja. Men se pa vre, se de nèg ki te grandi tou pre bò lakay mwen, ki move kondisyon lavi, move chwa, men move politik piblik tou, fè ki tonbe nan prizon, lè yo wè m pou yo ap di m, ah, Daniel, di tonton m nan pou mwen, m pa janm wè l pou l voye yon bagay mwen, paske nan prizon an la bagay yo pa bon. Men m te di non, se yon bagay, se yon lòt bagay pou m fè, paske sa m te anvi fè, se te avèk tout sa mwen wè moun, sitou jèn an Ayiti ekspoze avè l, ki koz yo tonbe nan traka, m te di fò m ka kanpe pou defann yo. Men l vin rive yon moman kote m rann mwen kont ke men moun sa yo, defann nan ap pi difisil, paske lè w antre nan prizon l fasil, se yon antre lib, men sòti an difisil. Sòti an difisil, sa yo konn rele sòti peye menm. Alòs, m te di ban m fè yon bagay ki ta kapab fè plis prevansyon, ke mwen ta al eseye fè reyabilitasyon. E se konsa, avèk sipò kèk zanmi ki te lekòl segondè avè m, de moun tankou Hérode, epi de lòt jèn ki te nan katye kote nou te leve, nou te di ann lanse yon pwogram ki se Le Sakala, ki se le centre alternatif ki la pou ede jèn jwenn yon lòt wout pa rapò avèk sa yo gen. Sakala, Sant Kominotè Altènatif ak Lapè, ap evre depi byento 20 tan nan Site Solèy e jiskaprezan kanpe kòm yon modèl ki kapab bay jenn wout e ki vrèman kreye yon non ki pèmèt ke nou konprann ke si gen opòtinite, si gen altènatif, gen anpil bagay nou ka sove an Ayiti. Alò sa mwen ta ka di se yon pakou ki make pa jan de eksperyans sa yo, men tou ki make pa dè etid tankou etid an syans imèn ke mwen menm mwen fè sitou aletranje, epi yon metriz an devlopman kominotè e an konstriksyon de la pè, si m kapab di sa, avèk de inivèsite sitou etranje, epi anpil fellowship ki jis pou nan yon sans ponktyèl ede nou kadre sans leadership nou, sans manadjeryal nou, pou kontinye fè travay ke nou panse ki nesesè e oblije nan kontèks Ayiti a pou omwen nou pa kite l deperi, pou omwen tout moun pa pèdi konfyans ke gon bagay ki ka fèt. Ok, men trè byen. Nou konnen tou lontan sa, depi lè m te Ayiti, m te gentan gen chans rankontre w nan pwojè Sakala sa ke nou te konn fè anndan Site Solèy, ke kote te gen anpil jèn ki te involve nan mouvman sa. Men jan w t ap di l lan la pa rapò avèk de twa zanmi, men èske nan moman la, lè ke n ap nou gen lide an pou n lanse l, nou pa tèlman fè fas avèk dè difikilte de lòt moun ki te gen lòt petèt pwojè politik, ki te ka petèt vin pè de mouvman sa ke n ap fè avèk jèn yo anndan site a? Alò, m renmen kesyon sa, men kontèks 20 an de sela, paske n ap pale, nou te vrèman kòmanse dan lè zane 2002, 2003, men vrèman lanse. Wi, ki te nan kontèks ki te difisil tou, piske nou konnen 2004, sa k te genyen, Site Solèy te vrèman, jisteman, jisteman, e nan 2006, te vrèman gen, m pa vle di yon trèv, men te gen yon opòtinite pou moun te ka fè kèk ti bagay izole, malgre nan epòk sa nou te di, wouch, bagay yo konplike, men nou pa ta panse ke se ta p 10 fwa plis konplike ke kounye a, ke jan nou ap viv li kounye a. Alò, si m ka di, te gen yon bon momentum. Te gen de ti jèn ki potko viv sa n ap viv kounye a la yo, ki te bezwen yon altènativ, ki te bezwen yon baz. E lefèt ke nou menm, nou te de jeunes de la cité, m kapab di, paske nan yon sèten moman mwen te kite zòn nan, paske an 91, aprè sa ki te rive Aristide la rive l, te vin gen sitiyasyon kote pye nèg kòmanse long, ou pa vle si frap ap debake pou lè y ap kouri dèyè nèg ki ap tire avèk frap oubyen ki ap fè manifestasyon dèyè frap, pou yo tou pran w kòmsi pou w viktim, pou bagay ou pa konnen. Alò se lè sa paran m te deside voye mwen an plèn pou m te al viv a Santo, Santo 19 alepòk. Alò men lè m tounen, li te toujou parèt yon okazyon paske moun te toujou wè kòmsi a bon sa se yon moun lakay ki ap panse pou konnen kisa ki ka fèt pou lakay. E li te vin parèt momentum nan e enteresan, paske sa nou t ap fè a pa t parèt menasan vre, li te parèt prèske on opòtinite pou zòn nan, asavwa ke nou te di, a, gon bann nèg nan zòn nan ki konn jwe foutbòl byen, men gon bann timoun kounye a la ki pa gen anyen k ap fèt, e si yo pa gen anyen y ap fè, yo ka al antre nan de bagay ke nou pa swete. Alòs, ann ouvri on ti ekip foutbòl. Alò, ekip foutbòl la tèlman te neutre, li tèlman te parèt pasif, Pa t genyen twòp menas sou moun ki ta ka gade nou kòm yon danje vre. E de twa nèg k ap distrè yo, k ap fè ti foutbòl, e w konnen, e foutbòl ayisyen an menm, li se yon eleman e rasanblè. Li reyini tout moun, tout kouch. E sa vin koz ke menm moun ki te nan divizyon yo, yo kontan wè ki efò n ap fè. Menm foutbòl sa te vin tounen baz pou travay nou an, paske an 2006, lè nou vrèman te mete baz pou nou kòmanse, se di nou t ap di moun ke, a, ekip Revyen, nou nan sèl ti Site Solèy la, lè nou soti deyò, tout moun ap di konsa se rejè de la sosyete nou ye, tout moun ap di se bandi nou ye, epi pou anndan an vre, nou ap goumen antre nou. Ann fè yon ekip foutbòl, ann rele l Inyon, Epi inyon sa, pou l se yon senbòl ki montre nèg ki soti anwo Site Solèy la ki swadizan panse l se yon afè, pase nèg ki soti anba Site Solèy la, a konprann ke nou tout se nèg Site Solèy la, ann fè yon bagay pou nou voye yon imaj kote nou ka gen yon ekip ki ap bay yon egzanp lapè, yon egzanp kote nou pase pou moun di, o, yon ekip Site Solèy ki konsa, e se sa nou te kòmanse fè, ki te pote non sèlman yon fyète pou ekip la, men yon fyète pou tout zòn nan paske yo pa t konn tande imaj sa yo ke Site Solèy te konn ofri. Jisteman, pandan w di foutbòl lan, tou e pa sèlman nan, nou gen dwa te kòmanse nan foutbòl, men m ap raple m tou, te vin gon lè, nou te gon ekip baskèt tou, lè n al jwe nan chanpyona menm nan jimnazyòm nan, ki te toujou trè byen reprezante Site Solèy. Toutafè. Yon ekip solid nòmal. Toutafè, toutafè. E aprè nou vin ap eksele nan lòt spò yo, pa egzanp gen bòks. Wi. Donk sa vle di ke m raple m ke an 2017, Gon ti jèn Site Solèy ke aprè m te fin fè yon repòtaj avèk li nan Minustah a lepòk, nou te tounen al fè yon mini dokimantè ki te non klèb bòks Site Solèy, m kwè se Guépard. Donk rèv ti jèn sa se te vin yon gwo chanpyon di mond nan bòks, se te Jackenson. M kwè avèk mini dokimantè sa m te patisipe nan Festival de Cannes an Frans an 2017. Ke nou te pami nan kou metraj, e nou te menm rive pran yon premye pri nan yon festival jiskan, m pa sonje ki peyi sa, men nou te rive pran premye pri nan kategori kou metraj. Paske istwa la te vrèman enteresan, ke malgre sitiyasyon difisil, men objektif ti jèn sa, li menm, atravè le spò, ke li pat vle ale kenbe zam, donk li te prefere pran sa. Donk m panse ke se te de trè bèl inisyativ a lepòk ki te pèmèt ke jèn yo, paske yo pat toujou vle gen opsyon kenbe zam, Oh non, oh non, jamè. Men malerezman, jan w t ap di an, movèz gouvènans ki vin pèmèt ke moun yo pa gen lechwa. Donk sila yo ki deside fè wout sa, men si yo te jwenn opòtinite, donk yo t ap prefere fè sa mil e yn fwa. Oh, toutafè, toutafè. E jodi a ankò mwen ap gade yon aktivite ki ap fèt nan Sakala, paske fò m di w ke Sakala sitou se le sport, se l'éducation, epi se devlopman pèsonèl. Ok. Alò, se vrèman sa ke nou akse sou li. Sa vle di, se pa t sèlman foutbòl, nou te kòmanse fè tenis, nou te kòmanse fè foutbòl ameriken, nou te kòmanse fè bezbòl. Paske sa nou te konprann, se ke jèn k ap grandi Site Solèy la, malerezman dèfwa menm anndan lakay li, li genyen yon refi pa rapò a moun li ye, pa rapò a jan moun lakay li wè l, kote l santi l pa anyen vre. Nou pral pale de sa toutalè nan dezyèm tranch emisyon, paske m vrèman e fè pral devlope nan sans sa, paske kounye a la nou vle ale nan yon bagay ki kòmsi zòn pa fè moun. Men pito ou menm ki referans, menm jan jounen jodi an la, ou toujou fyè pou di ki kote ou sòti, ou se yon referans. Menm jan de seri de lòt jèn tankou Luckson Sainvil, Luino Robillard, e m kwè gen yon lòt blogè ki trè koni sou rezo sosyo. W ap pale petèt Wilky. Wilky Fortuna ki toujou ap di ke l se pitit Site Solèy. Donk, si moun sa yo tou te nan menm sitiyasyon difisil yo, men yo te prefere fè lòt opsyon jan w di an la, mentnan sosyete an vin ba yo respè yo. Donk, se pou montre ke dèfwa jèn nan, ou toujou gen le chwa. Donk, pa fòseman zòn nan gen dwa difisil pou di, a, se paske tèl zòn yo tou kategorize w. men ou di mwens yo tou marjinalize w. Wi. Men ou menm tou ou kapab goumen Oh, tout à fait. pou envèse l e pou jiskaske ou vin jwenn respè ke jounen jodi an, menm jan ou menm, Luckson Sainvil, Wilky e tout lòt moun ki fyè pou y ap di men ki kote yo sòti e petèt chanje jan sosyete an te konn wè depi yon moun di l sot Site Solèy, pou yo gentan di, a, atansyon papa. Wi, misye pa jwe non, sa w ap pale vrèman lavi m la, paske nou te konn viv nan jèn aj nou, nèg ki pa nèg Site Solèy, ki te konn di Site Solèy pou moun pè l. Vwala. Epi nèg ki nèg Site Solèy ki pezib, ki pè di se nèg Site Solèy, wi, paske yo pral wè w lòt jan. Alò, m pa konnen si nou gen tan nan emisyon an pou m ka kouri bay ti anekdòt sa. Youn nan istwa m toujou rakonte, se istwa 2 jèn ki ale lekòl an deyò de Site Solèy, paske paran Site Solèy de mon tan te toujou ap fè efò pou voye timoun yo Sen Lwi, Kanado, e Kolèj Bird, paske yo te vle le meyè pou timoun yo. Alò, sa ki te pi kapab yo, paske te gen yon klas mwayèn ki te grandi e Site Solèy, ke moun pa twò konnen de sa, paske yo sèlman konnen ke se pati e kote ki vrèman grav yo, kote vrèman moun ki pa, lè soti de zòn ki pa jwenn kote pou yo rete, yo oblije kouri fè yon ti espas pou yo degaje yo a, se sa yo konnen. Alòs, 2 jèn ki paran yo pèmèt yo ale nan lekòl Klas mwayèn. Klas mwayèn, an deyò de Site Solèy. Epi, alepòk, te gen kesyon tap tap ki ap fè wout yo. Epi, 2 jèn sa yo gen yon jou, e yo toujou lè yo pral pran machin, yo oblije ap siveye tout nèg ki gen menm inifòm avè yo, pou yo pa moute menm machin. Gen lè gen yon jou, gen youn ki moute, e par erè, menm machin avèk yon nèg, kesyon fatig, lapli t ap tonbe. Epi aprè, se lè l wè l nan machin nan, li di, woy, m p ap ka desann kote pou m desann nan. Epi, lè nèg yo rive devan ti pòs Site Solèy la ki se kote nòmalman yo konn desann machin nan pou yo rantre lakay yo. Nèg la pa desann, li oblije ale l ale, l al desann jis Sat. E se aprè l fin desann, lòt nèg la pi devan desann. E se petèt 2, 3 jou aprè ke nèg yo toujou te gen ti aktivite foutbòl yo, ti foutbòl katye. Epi, nèg ki sot anba ki monte vin jwe ti boul yo, ti diskrè avèk ti boul lakansyèl. Epi, se youn nan nèg yo, pandan li, ekip li pare ap tann, epi l gade l wè lòt nèg li sonje l te wè nan bis la, ki ap vin nan lòt katye a, k ap vin jwe avè l. Nèg yo pete yon sèl ekla ri, paske tou lè 2 nèg yo se 2 nèg Site Solèy ki te nan bis la. Yo kite wout lakay yo, yo tou lè 2 pike ale. Youn pa vle lòt konnen. Youn pa vle lòt konnen si yo soti Site Solèy, pandan ke tou lè 2 sot Site Solèy. Alò se dwòl, men se pou montre kijan marjinalizasyon sa a, li trennen dèyè l yon sòt de diskriminasyon ki fè ke anpil ti jèn Site Solèy grandi avèk santiman ke ou pa anyen, ou se fatra. E se sa menm ke Sakala t ap eseye fè, montre ke non, ou gen tout respè w, e se pou sa nou te toujou idantifye spò kòm yon kote jèn nan kapab eksele, ki ka fè yon moun di waw! E sa tèlman enpòtan lè ou gen opòtinite pou tande moun di waw pou ou, pou yo kòmanse gen respè pou ou, pou yo pale de ou avèk de tèm ki montre ke ou vo, olye ke yo panse ke ou se fatra. Alò, se egzakteman sa ki te baz travay nou, e m kontan ou te ilistre kesyon afè danje ki genyen kote moun panse depi ou soti Site Solèy, ou pa ka bon moun, e tèlman gen plis moun ke sa. Paske mwen menm, mwen grandi nan yon anviwònman Site Solèy kote m t ap gade de nèg ki gran chantè nan djaz, m ap tande de nèg ki gran jounalis nan Metwopòl, nan Vizyon 2000, men yo pa ka pale twò fò paske gen yon santiman ke depi w di nèg Site Solèy ou ye, yo pral atribye de seri de bagay a ou menm, e ou konn pa vle charye tout traka sa, li gen lè w di monchè, mwen m pa menm di kote m sot, m sot Laplèn, m sot Dèlma, lè sa m pa oblije ap pral goumen avèk yon nèg ki vle fè m konprann ke a paske m sot Site Solèy m pa vo anyen, m pa bezwen fè konba sa, ban m al regle lòt bagay mwen. Tèt chaje. Vwala, medam e mesye, bagay yo anpil. Donk, m te di nou sa, donk lè w jwenn avèk yon nèg konsa, ou pa, ou tou met men sou li, ou pa kite l ale. Donk, dezyèm pati emisyon an, nou pral konnen pi plis, paske misye pral pale nou plis an laj de istwa li, de veki li, mentnan de travay ke l ap fè nan kominote an. Sa, se pral pou dezyèm pati emisyon Sa k Pase a. N ap pran poz, n ap tounen tousuit. Vwala, medam e mesye, nou retounen pou dezyèm pati emisyon Sak Pase. Si w apèn branche, ba nou ti like, kite yon ti kòmantè pou nou, epi pa bliye subscribe pou kapab toujou jwenn tout dènye emisyon Sak Pase an. Jounen jodi an, nou gen ansanm avèk nou Daniel Tilias, pitit Site Solèy, ki ansanm avèk nou la, k ap eksplike nou trajè li, wout li, kisa l rive akonpli nan ede kominote an la. E nou te gen anpil bèl bagay k ap diskite la. Nou retounen, piske nou te di moun yo fòk nou vini pou nou fè yo viv de ki travay ke w t ap fè nan kominote an menm avan ke w te kite Ayiti pou vin viv. E menm lè w rive la, ou pa abandone, ou still ap kontinye. Men pou nou retounen nan sa n t ap di nan premye pati an, ke te rive yon lè ke m te konn al, mwen menm avèk kòlèg mwen Jolin Thélusma ki te nan MINUSTAH a lepòk, nou te konn al fè de repòtaj anndan Site Solèy kote ke te gen de gwoup de jèn ki te menm lanse yon inisyativ ke katye pa m pi bèl, chak moun fè konbit al netwaye. E le pli souvan se te de katye ki te konn ap goumen antre yo. Nèg yo deside yo fè lapè epi youn deside al netwaye katye ka lòt. Donk sa ki te vrèman te gen yon enpak pozitif e lè w te vrèman rive se w pou te di yon moun se w te anndan Site Solèy tèlman katye yo te bèl, yo te pwòp epi w te wè tout jèn yo nan apremidi ap jwe foutbòl antre yo, chanpyona. Se te vrèman de seri de bagay ki te vrèman pozitif. Men èske menm enèji sa yo, bon malerezman kounye a la tout bagay vin yon ti jan envèse, men kanmenm m panse ke se de seri de bèl souvni a lepòk pou Site Solèy. Wi, se vrèman de bèl souvni ki tris pou mwen kounye a, paske m sonje yon epòk, e m pa sonje non direktè de polis epòk la, ki te gon lè l te menm di, m kwè se petèt 2015, ke Site Solèy se zòn ki te pi poze nan epòk la. E nou te pran anpil kredi sou sa, paske nou te tèlman enplike nan fè yon kanpay pou montre ke Site Solèy gen dot opòtinite ke li kapab viv si yo ba l posiblite ke li merite yo. Ok, a lepòk, m kwè 2015, se te petèt Gédéon ou avan? Li posib se Gédéon. Li posib se Gédéon. Mèsi anpil. Paske sou Gédéon, se te yon sètèn pasifisite nan tout geto. Egzakteman. E Site Solèy te kontribye anpil nan sa, e m panse travay nou te kontribye anpil nan sa, paske ti viktwa ke nou te konn pran nan kòmanse soti, al jwe yon match foutbòl deyò, abit soufle move kout siflè, yo atann yo se ke bagay la pral gate, epi aprè se dirijan yo ki ale kot abit la pou di sa pa fè sans, men kòm se gen sa nan jwèt la, nou konprann, epi pou tout moun ap mare kè pou konprann ke non nou bezwen viv yon lòt jan, nou bezwen voye yon lòt sinyal, epi pou tout moun ap di a bon, Si Site Solèy ka fè sa, petèt ke nou ka fè sa tou. Lefèt ke nou menm nou te lanse e pi gran jaden iben ki te genyen nan zòn metwopolitèn nan, te kòmanse voye yon sinyal ki te ap ranmase bon enèji pozitif pou te fè tout bagay sa yo posib. E se lè moun te kòmanse wè, waw, si sa ka la ka jenere tout atansyon sa, kote CNN ap deplase vin rekonèt travay li, e plizyè lòt medya entènasyonal ap deplase vin rekonèt travay li, e lòt estrikti nan peyi a ap rekonèt travay li, anbyen nou ka kòmanse moun, nou ka kòman, yo ka kòmanse wè nou lòt jan, nou ka kòmanse vann tèt nou lòt jan. Paske mwen menm, mwen gade, mwen wè kijan nou grandi avèk lespri ke anpil jèn bò lakay mwen te konn di, de tout fason, Yo deja panse, nèg Site Solèy mwen ye, pa gen anyen serye m ka fè, ebyen, pa gen anyen pou m montre yo. Sa vle di, jan l ye, jan l pase, l pase je wouj. Men lè nou te kòmanse vin montre, non, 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 ou pa oblije aksepte sa. Ou ka montre yo tou le kontrè. E m gen enpresyon se sa ki te vin mennen nan liy kesyon chak inisyativ kounye a rale yon lòt inisyativ. Se pou sa te vin gen katye pa m pi bèl kote chak nèg kòmanse ap pran inisyativ pou l di a m ka viv yon kote ki parèt desan. M ka, menm si m pa nan yon kay 3 etaj, men omwen devan l pa oblije gen fatra. E se menm liy sa yo ki kòmanse angaje yon kominote ki fè ke nou te lanse avèk sipò Louino Robillard ki te vrèman angaje nan kesyon, gwo chapo, gwo chapo. E pou Louino ki kontinye on papa konbit jan m renmen fawouche l. Kwè te gon bagay pwojè bibliyotèk tou. Egzakteman, se sa menm ki te rale pwojè bibliyotèk la paske nou te kòmanse santi anben nou kapab. Jan yo te panse se fatra nou ye lè nou nan Site Solèy la, genlè se pa vre. E konsa enèji a te grandi, miltipliye, kote nou di, a, anbyen, sa n ap fè la, li p ap ka fèt san edikasyon, ann kòmanse mete baz pou timoun k ap vin dèyè yo gon kote omwen, si yo bezwen al li yon bagay, yo ka vin li l. Epi yon inisyativ ki kòmanse konsa, tou piti, avèk de moun tankou Job Pierre-Louis, ki te di, a, bibliyotèk se lespwa yon peyi. Epi se konsa, de moun tankou Louino ki gen e de kontak ki pi sere avèk sektè prive, avèk lòt moun ki konnen travay li, te angaje tout yon nasyon kote moun t ap defile, vin gade kisa k ap fèt pou montre ke wi, lòt Ayiti a posib atravè yon Site Solèy ki bay egzanp lan an premye kote yo panse sa a pa ta ka fèt ditou a. Alò se sa k te vin fè ke nou gen inisyativ Bibliyotèk Site Solèy la, men vrèman domaj kote pandan nou t ap fè tout efò sa, nou gen enpresyon ke nou te kòmanse atake dè enterè ki vrèman two gwo, moun ki panse ke bon lè nèg sa yo kòmanse vin konprann yo kapab espwa yon peyi. Donk sa vle di ke sèl opsyon se pa kenbe zam nan? Se pa kenbe zam ankò, men si nou bezwen moun ki pou fè yon dezòd, kiyès nou pral jwenn? Èske e dominiken nou pral jwenn? Èske se bahameyen nou pral jwenn, jamayiken? Alò m gen enpresyon te vin gen yon veritab kanpay pou remete fòs nan pati fè nwa a, ki koz ke nou rale yon gwo bak dèyè ki vrèman fè nou mal, paske lè w gade sa nou te gentan mete chita, epi a yon sèten moman, menm bibliyotèk sa ki te gentan jenere de fon kominotè, paske se de malerèz ki ap vann nan mache ki di sa m wè la, l ap bon pou pitit pitit mwen an, m ap bay 20 goud jodi a. Yeah, paske menm moun sa tou, li pa t ap janm swete pitit li kenbe yon zam pou l mouri avè l. Non. Donk, lè l ta wè de seri de inisyativ konsa k ap fèt anndan site an, menm lè se yon adoken l bay, l ap toujou ba li paske yon lè, menm lè paran an gen dwa si l wè pitit la a zam nan pa ka di l depoze l, piske se li menm ki bay manje a, men l pa ta janm swete wè l mouri avè l. Toutafè. E sa w ap di sa pou paran. Mwen, mwen viv de bagay ki vrèman touchan nan Site Solèy. Mwen konnen de nèg ki te de bandi notwa, si m ka rele yo konsa, ke tout moun konnen, ke non yo t ap site nan televizyon, radyo e ot, ki tout moun konnen te enplike nan anpil dezòd, ki te vini kote nou nan Saka la menm, pou di pran ti neve m sa pou mwen, paske mwen misye twò kole sou mwen, pa gen okenn jan m ta renmen misye fini menm jan avè m nan antre nan bagay avèk zam. Se sa m ap pale w vécu. E gen de bagay m pa vle fè apoloji pou nèg ki te enplike nan kesyon afè zam, men m raple m nan epòk ke nou t ap fè bibliyotèk sa, gen anpil nan nèg ki te chèf blòk avèk zam nan men, ki te kòmanse ap fè de pwogram ki t ap di pwogram sa se pou nou mete kòb pou bibliyotèk la fèt paske nou menm nou pa swete lòt timoun k ap vini yo oblije jwenn sèl sòti pou yo viv, sèl sòti pou yo mete yon pantalon, sèl sòti pou yo kapab moun, se atravè kenbe zam pou fè yon gwoup plezi oubyen pou enpoze yo nan yon sosyete ki sèlman ka rekonèt, sèlman ka swadizan respekte w lè ou genyen fòs ame a ki pou fè yo santi ke omwen m pè w oubyen omwen m ap ka itilize w nan lòt bagay. Alò se pou di ke wi, travay sa se yon travay ki vrèman krisyal, men ki p ap dekouraje nou. Paske nou konnen gen sa nan konba, kòm ou t ap fè, e ou t ap raple de kesyon afè bòks talè a. E defwa ou konn tonbe. Men se rekanpe a ki tout bagay la. E yo di 20 fwa sur le métier. E sa se bagay ke m panse nou ap aprann kounya la pou nou konnen kijan nou kapab revize e blazon nou. E kounya la se pou sa yon gran fokis ke Sakala genyen menm kounya ki se yon fokis nasyonal ki ap fè wout li a lechèl e departemantal, prèske 10 departeman nan peyi yo, se kòmanse inisye la culture de l'emploi, travay, sans travay, sans eksperyans pou konnen w fon kòb ki pwòp, ki onèt, nan bon kondisyon, depi lè timoun yo kòmanse gen 16 an, menm jan l fèt aletranje. Mwen gen de ti neve pa bò isit, ki depi 16 an, 15 an, yo kòmanse fon ti kòb nan McDonald, yo kòmanse fon ti kòb nan Publix, epi yo kòmanse konnen sa sa vle di, m fè kòb mwen. Mwen goumen di pou m fè kòb mwen. E yo menm kòmanse apresye travay moun ki fè kòb tou, paske yo konnen kijan l pa fasil pou fè kòb. E se sa m gen presyon ki fè nou defo an Ayiti. anpil jèn nan peyi nou, yo sèlman konnen premye ti kòb yo ka fè, se nan dezòd, se nan ti vis, se nan fè yon bagay ki pa sa, e ou pa ka bati yon peyi konsa. Alò, sa se yon lòt kilti ke l ye, se yon lòt edikasyon. Donk, jan w ap di an la, m panse ke si moun ki pou ta fè l yo, swa leta, legliz, lekòl, ki pou ta konnen ke depi dè jèn aj, timoun yo, pou yo aprann yo le sens du travail, pou yo konnen ke se sa, menm si se 10 kòb lan, men se li k pa w, se sou li pou kòmanse aprann fè bidjè, aprann konstwi, pou lè ke yon lòt gen 50 mil goud, oubyen whatever kòb li ye an, pou pa gentan wè nèg sa kòb sa pa sanble l, li merite mouri. Donk, paske jan w di an la, si w pa aprann de 1, 2, 3, kijan pou fè rive nan 10? Nan 10. Donk, jisteman, se enpòtan sa w ap di yo la. Non, se trè enpòtan e se gran kanpay nou. Aktyèlman la, n ap travay sou yon inisyativ ki se kanpay djòb vakans pou jèn. E m espere ke menm oditè fidèl ou genyen yo kapab kontinye swiv nou pou konnen atravè inisyativ Sakala, atravè inisyativ Job Power Haiti, oubyen Konkrèt, Konbit Kreye Travay, kijan yo menm tou yo kapab enplike nan yon demach kote, san yo pa fè di twòp, yo kapab kontribye, paske anpil Ayisyen m konnen anvi fè yon bagay men yo bezwen jwenn kisa yo ka fè a. Alò se pou m rive nan pati kote mwen vle di w ke espwa pa pèdi, nou aprann e nou rekanpe, e nou rekanpe a avèk yon lespri ke jèn nou yo, nou bezwen kòmanse outiye yo, m pa vle di ame yo non, outiye yo de bon jan zouti ki pou fè yo konnen kijan yo ka pran e ka atenn yon idantite ki vrèman reponn avèk kontèks moman an, paske kounya la, yon ti jèn ki gen 16 an, ki pa gen yon ti telefòn pou l kòmanse voye yon ti tèks pou yon ti mennaj, li santi l pa moun, kijan w ka aprann li sa pa baz pou moun, men an menm tan tou kijan w ka aprann li genyen l, paske se yon zouti, se yon materyèl oblije pou kontèks 21èm syèk ke nou ladan l. Jisteman, donk sa vle di ke menm outi teknolojik sa, ou kapab itilize l pou aprann fè kòb avè l pito, ke olye w chita pou ap itilize l, swa tèks, gade seri de bagay, ke moun ap fè kòb avè w, ke san ou menm ou pa ka itilize l pou fè kòb tou de nos jours. Toutafè. Menm jan ke nou bay anpil respè tou pou de seri de ti jèn ki fèk vin la, ki itilize teknoloji sa a, ki gentan ap fè l fè yo fè kòb, swa nan komès, nan bagay y ap fè, anben se menm jan tou, nou menm tou nou kapab itilize l pou n di yo ke bon, men si ou gen ti telefòn nan la, ou gen entènèt, men de seri de bagay ou kapab fè ki pou pèmèt ke bon minimòm de rantre, pou ke w kòmanse epi grandi sa w fè au fur et à mesure, jiskaske w vin gen yon sètèn stabilite nan sa w ap fè a. E se sa ki lide a menm. Se sa ki lide a menm. Se fè jèn yo konprann fòs yo. Se sa ke nou rele job power. Kòmsi nou panse job k ap kòmanse bay jèn nan sans fòs li. Pou li konnen men kisa m ka fè. Men kisa mwayen kapab ede m nan sans oryantasyon. E nou espere vrèman se yon bagay ki kapab pran fòm li, epi pou kapab bay lajenès ann Ayiti yon dimansyon pou l konnen. Mwen menm m ta swete wè yon jou ke Ayiti petèt se premye peyi kote yon epòk tout jèn ki gen 16 an ap travay. Ok. E se pa yon gwo defi l ye. Lè w ap gade kalkil matematik yo, se pa yon gwo defi l ye, sitou nan modèl ki pa oblije depann de USAID, ki depann de ONG, ki petèt pa genyen menm objektif pou peyi sa ke nou genyen. Paske nou tout ki la, nou ta swete gon lè pou nou kapab deside desann Ayiti, men nan yon santiman ke m pa pral foure tèt mwen nan danje. Men pou sa, fòk jèn ki an Ayiti a pa wè w kòm yon menas, kòmsi a, ou menm ou te pati, w al fè mas kòb ou, epi kounye a w vini, ou lwe machin, w ap byen pase, ou pran menaj li nan men n, ou sesi. Non! Li pa pral pèdi menaj li paske menm si w vini avèk dola, li menm li gen dwa gen goud, menm si w vini avèk yon bèl machin, li gen dwa li menm li gen machin pa l tou. Epi lè sa, richès la tèlman distribiye, li vin pa vin tounen yon menas pou yon nèg ki wè ke yon nèg pase nan yon machin pou l di a misye ap ban m pousyè, paske li gen machin pa l tou, epi devlopman ekonomik pèmèt ke omwen ka gen asfalt, ka gen de bagay konsa, e m panse se la ke dyaspora a petèt gen yon gwo wòl pou l jwe, paske m konnen ou gen yon oditwa ki vrèman e gen gwo baz nan dyaspora ayisyèn nan, alò m te vle mansyone sa pou konnen ke nou pa kanpe, Nou kontinye ap frape. Jodi a ankò, jan m te di avan, m t ap gade yon inisyativ kote nou genyen yon kilti elvaj lapen ki lanse nan Sakala, nan Site Solèy. Epi se te byen m ap gade yon gwoup de jèn ki chita nan yon sèk kote agwonòm nan ap eksplike yo men kisa pwogram sa pral pèmèt, li pral kòmanse ba w sans responsabilite, pou w ka konn kijan pou w gade yon checklist, pou w ka konn kijan pou w konnen pou w konpòte w pa rapò a yon sipèvizè, pou w konn kijan pou w pale avèk yon siperyè yerachik. Se de bagay ke nou bezwen genyen, paske mwen menm lè m t ap grandi, ou konnen mwen ti jan de vieille date. Te genyen sivik e moral ki te aprann nou bagay sa. Nou te genyen de moun ki t ap travay ki aprann sa. Men nou gen anpil timoun kounye a, papa yo pa t ap travay, manman yo pa t ap travay, kouzen p ap travay, tonton p ap travay. Yo pa gen moun ki ka eksplike yo anyen. Yo sèlman ap pran bagay kote yo pa ta dwe pran. Se la tou, m t ap di ke non sèlman Leta demisyonè, legliz demisyonè, paske gen de se de bagay lontan, menm lè w te pè di l ke ou te di ke bon, si ou pa t gen yon kapasite pou te jwenn li la, men gen yon lòt kote ou prale w ap jwenn li. Paske legliz lan gen yon fòmasyon l ap ba ou, lekòl lan gen yon fòmasyon l ap ba ou, leta gen yon liy li te bay, plis paran an, menm toujou ap di depi lontan, depi lè m te Ayiti, m te konn toujou ap di l nan tout sosyete ki ekilibre, baz lan se depi lakay. Wi, premye kote. Donk se depi lakay, se paran yo ki pou pran premye responsabilite yo, manman, papa yo pou voye je sou timoun yo. Paske si premye respè an ou pa gen l pou moun lakay ou, ou pa gen l ni pou manman w ni pou papa w, ou pa gen moun ankò ou pral respekte. Non, non. Ou konprann? Donk sa vle di ke se la pye chodyè an, si depi lakay li kòmanse bwate, Legliz lan kounye a ki gen lè kominote sa rasanble devan moun yo pou prèt lan, pastè an, pou l ap fè edikasyon moun sa yo tou. E moun sa yo te gen yon sètèn respè pa rapò avèk otorite sa yo tou, ki se pastè, ki se prèt ou, ki se vodouyizan an. Men yo te gen yon sètèn respè pou moun sa yo tou. Epi kounye a la ki te pèmèt te vin gen yon sètèn ekilib nan sosyete a. Epi Leta li menm, anlè nèt, Piske depi se otorite, se li ki la kòm chèf, depi l pale, sa l ta dwe, sa l di an te sipoze wi pou tout moun. Bon, malerezman kounye a la nou wè ke dèfwa ou senp endividi, lè l pale moun yo plis pran l o serye ke lè leta di w bagay. Donk dèfwa sa ki konn fè m tris men fè m ri tou, pou wè ke sou rezo yo lè ke yon moun, an n di yon egzanp ke menm m pa rele yo bandi, m prefere rele yo nèg ki gen zam, di yon bagay, epi w wè tout moun kòmsi di wi a la lèt, epi lè w wè se yon ot swadizan otorite ki di w bagay, w wè tout moun. Pa okipe l, pa okipe l. Donk se pou moutre w ke nan ki nivo bagay yo envèse malerezman. Malerezman, en. Malerezman, men jan w t ap di an la, donk m panse ke si tout fwa nou ta vle retounen nan yon sosyete ki plizoumwen ekilibre, fò chak konpatiman sa yo, se menm jan yon òkès. Donk depi pa gon amoni, chak moun ap jwe ba yo, epi kounye a ki pou ba w senkronizasyon, donk djaz ap mal sonnen. Ou konprann? Donk, men kounye a la, ou pa bò isit, malgre sa, w ap di nou ke ou gen de se de pwojè anbisye pou jèn yo la. Men èske tou, pa gon sètèn rekoneksyon tou pou nou ta fè yon apèl avèk tout pitit Site Solèy yo, ki kèlkeswa kote yo ye, atravè eksperyans yo tou, ta vini pou vin elaji pwojè sa a e menm petèt enplemante l nan de seri de lòt zòn tou, pou te ka wè sa kòmanse mache, enben ann eseye enplemante l tou nan lòt kote yo. Alò, sa se yon veritab e bon pwen. M raple m mwen menm mwen te sou gwoup avèk anpil e pitit Site Solèy ki nan dyaspora a ki ap byen pase e nan bon kondisyon men ki dèfwa antre nan moul e kilti oubyen edikasyon nou e jwenn pandan dènye ane sa yo ki fè ke nou pa ka òganize nou pou nou reyalize yon bagay ki solid, d'envergure pou yon koz komin. E sa se pa Site Solèy non, sa se Ayiti n ap pale la. Ou ka wè nou antann nou sou yon grenn bagay ki kapab kraze, nou ka fè yon gwo manifestasyon yon lè si ap gen kraze ladan l, men si gen yon bagay ki sanble ki konsistan, ki ap dire sou e dans le temps, tout moun yon ti jan ezite, e m kwè sa se bagay ki gen a wè a edikasyon nou, se sa k fè m ka di ke nou poko gon bagay konsa, paske mwen te sou gwoup ki te eseye lanse inisyativ. kesyon Job Power a, se la li pran nesans. Kote nou t ap di, a, m konnen n ap di Sakala ap fè bon travay, men m kòmanse wè m ap pèdi jèn Sakala m yo, paske kou yo gen 16 an, yo gen 17 an, m pa ka kenbe yo ankò. Paske sa m konn bay yo, se edikasyon m konn bay. Sa m konn bay, se ti manje m ka jwenn pou yo manje. Sa m konn bay, se jwe foutbòl, al mennen yo jwe foutbòl. Men kou nèg la gen 16 an, li kòmanse di a li menm fò yo peye l nan ekip la, m pa gen kòb sa. Sa vle di kisa nou ka fè pou nou kòmanse ankadre yo? Nou te kòmanse diskisyon an, men malerezman, akòz de tout pwoblèm lòt moun genyen tou, pwoblèm peyi pa bò isit sitou, nou pa ko rive la, men m panse se yon bon opòtinite pou petèt pou nou ta relanse deba sa nan gwoup sa yo pou nou konn sa k posib. Ok, trè enpòtan. Vwala, medam e mesye, pawòl yo bèl, men teknisyen nou gentan fè nou siy ke lè an rive sou nou. Nou pral obsève dezyèm e dènyè poz nou. Rete branche, n ap tounen pou twazyèm e dènyè pati emisyon Sa k pase a. N ap pran yon kout poz. Vwala medam e mesye nou tounen pou twazyèm e dènyè pati emisyon Sak pase pa bliye ke nou gen ansanm avèk nou kòm envite Daniel Tilias li menm ki ansanm avèk nou la ki se youn nan kofondatè Sakala yon bèl pwojè ki kap travay lontan depi plis ke 20 tan nan Site Solèy kap ede jèn yo kap ba yo yon lòt oryantasyon ansanm avèk li la nou tap wè ke li tap detaye de sa men Tilias pandan w di sa la ou vini la nou konnen ke w toujou ap travay pou kominote an, ou nan HBA, w ap bay sèvis, ou toujou gen angajman depi kan il s'agit de kominote an, ou fè tradiksyon tou. Donk, pale nou trè rapidman nan sa avan ke nou fèmen faz emisyon sa a. Paske m ta renmen ke moun yo konnen pati sa nan ou. Travay ke w ap fè. M tèlman gen bagay pou m pale, l p ap ka trè rapid. M ap fè efò pou mwen trè brèf sou sa, paske E jan m te di anvan, m kwè ke m se yon sèvitè. Bon, e pa tankou nan bagay legliz. Wi, wi, wi. M se yon moun ki kwè ke atravè manman m, ki te toujou yon moun ki te o sèvis de kominote l, papa m ki te o sèvis de kominote l, m vini, sa li nan nanm mwen. E lè mwen te vin isit pou dè etid e avanse, Lè mwen te jwenn premye opòtinite, lè m te tande genyen moun ki te anba pon, jan yo te trete yo, m te di bon fò m angaje. Alò kòm depi Ayiti, mwen te gen biznis pèsonèl mwen ki se te kesyon afè tradiksyon, entèpretasyon. Alò m te mete m disponib pou sipòte travay ke gwo madanm sa a yo rele Guerline Joseph ap fè atravè Haitian Bridge Alliance, chapo ankò pou li. E se la mwen vin gen plis angajman pou ede nan lòt bagay paske mwen rann mwen kont nan kad travay mwen nan Haitian Bridge Alliance, kalite bezwen kominote a genyen. E se pou sa, mwen lanse pwòp biznis mwen ankò isit, ki se YATA e English Support, kote moun ki prale nan tribinal, ki bezwen yon ti kras e tradiksyon pou de dokiman oubyen entèpretasyon pou de seyans avèk USCIS, oubyen de lè ki bezwen yon bon entèprèt ki pou evite ke jij pa trete yo nenpòt ki jan. Nou genyen tout sa n ap fè, e pou kouwone sa, pou l pa sèlman yon bagay ki sanble ap fè kòb, nou jwenn sipò avèk de patnè ki pèmèt ke nou lanse de kou danglè pou kominote sa, pou li kapab e ka defann tèt li pou kont li pa bò isit. Paske anpil fwa nan hotline ke nou travay pou li nan HBA, nou jwenn ke gen moun ki tonbe nan katchouboumbe paske yo pa konnen ase anglè, e an menm tan tou kounye a nou ap fè kou kreyòl tou, paske gen anpil moun ki vle sipòte Ayiti, men yo pa menm ka metrize lang nan. Alò, an gwo, se sa ki kontinye kenbe pou nou yon sans angajman pou nou rete soude avèk kominote a, men tou pou nou kapab mande yo pou yo kontinye gade kijan yo ka kontinye gade yon je sou peyi Dayiti, paske lakay kou l ye, kou l pa ye, se Ayiti ki lakay nou. E se konsa nou menm n ap kontinye avanse nan angajman kominotè nou. Ok, pa egzanp pou moun ki tande w la, ki ta bezwen antre an kontak ansanm avèk ou, nan ki nimewo ke y ap jwenn ou? Alò, kòm m pale de plizyè inisyativ, nan tout sa ki sanble. Pa egzanp, pou tradiksyon, pou entèprèt, donk pou. Nan tout sa ki ta sanble pou biznis pèsonèl, entèpretasyon, e kou anglè, sa vrèman se 607 304 10 58 pou YATA. YATA English Support oubyen YATA Creole Support, paske nou gen tou lè 2 biznis sa yo. Men pou tout sa ki sanble sipò legal, sipò e konprann e aktivite peyi byen, sa se atravè lòt e angajman nou nan Haitian Bridge Alliance ke yo kapab kontakte nou, paske nou kowòdonatè pou HBA Hotline nan, ki se sant dapèl ki resevwa e demand pou asistans legal yo, sa on moun ka rele nan lè San Diego depi a 6 è di maten pou rive a 5 è aprè midi. Paske nou kòmanse a 9 è nan lè New York. Sa vle di moun ka rele nou si 619 693 87 08. 619 693 87 08. Sa se si ou bezwen regle yon bagay ki purman legal, nou pwofite di sa pou, paske nou konnen travay Haitian Bridge ap fè a, se pa yon travay peye. Se youn nan patenè nou tou nan emisyon sa a. Bon, alò sa bon nèt, paske se yon patenè emisyon an. Alò, se pou sa mwen pèmèt mwen pou m pale de yo. Alò, sa se hotline, tout moun ki ta gen pwoblèm, swa ki gen kot, ki gen pwoblèm imigrasyon pou yo kapab rele nan nimewo sa sèlman, sa w di an. Egzakteman, men gen lòt sèvis ke nou bay, sitou nan jou sa yo nou konnen gen anpil ka detansyon, e nou genyen de asistans nou bay avèk kèk moun ki nan detansyon, sa vle di si yo rele nan hotline sa, ap gen yon moun ki ka pale avè w swa an anglè oubyen an kreyòl pou kapab konprann dosye w la, achemine l vè rezo avoka ke nou genyen yo, ki kapab deside si wi ou non yo kapab asiste w, e nou genyen anpil ka kote nou bay asistans, kote moun yo vrèman satisfè paske yo jwenn de moun ki pale kreyòl avè yo, ki pale avè yo avèk anpil respè, epi ki fè yo santi ke Ayisyen ka fè bagay serye. Trè byen. E vwala, medam e mesye, m panse ke nou gen maksimòm enfòmasyon sou sa. Trè rapidman, jan nou toujou fèmen emisyon sa a, nou toujou ap vin ak de sijè daktyalite. Pa egzanp, nou sot fete 18 me a la. Nou remake ke nan plizyè state yo gon efèvesans kote ke depi Ayisyen on kote, li fè santi ke l la nan fason ke l selebre drapo l. Pa bò isit nan San Diego, California, te gen match foutbòl, te gen aktivite gastronomik, epi te gen atis ki te vin pèfòme pou te kouwone sware a. Nou konnen ke Florida te gen Haitian Konpa Festival. Toutan. Boston, yo menm fè senatè danse a drapo Ayiti. Donk, ou santi ke gon efèvesans kèlkeswa kote Ayisyen an ye, pou l di w ke li se Ayisyen dan lam. Kòman w wè sa, sou sèn nan? Alò, mwen menm, se yon konsta sa ye. E sa se paske nou trennen dèyè nou yon fyète ke yo vle pase anba pye, men ki pa ka pase anba pye. Paske le combat d'Haïti pour la liberté des Noirs, Se enkontestab. Se pa yon bagay moun ka pran nan men nou. E menm si yo kontinye pase nou anba pye, yo kontinye fè nou panse nou pa anyen, yo imilye nou, yo ba nou tout fòm diskriminasyon, men pase sa a ki tèlman gloriye, se li menm ki ban nou yon dènye ti fòs ki fè nou sonje ke vye zo sa a li te gen chè sou li anvan. E m gen enpresyon se sa ki tradui kalite enèji sa lè nou jwenn moman de fyète sa yo pou moun sonje ke, a, te gon lè nou pa t nan sa n te ye a la. Te gon lè se nou te konn bay manje, gon lè se nou menm ki te konn edike moun, gon lè se nou menm ki te konn fòme medsen pou Kanada, gon lè se nou menm ki te konn vin kanpe goumen pou Etazini. M panse se tout sa yo ki santiman. E Ayisyen an tèlman ap pran kou, chak tan l jwenn yon okazyon pou li raple ke menm si w wè n ap pran kou a, nou se wozo, nou pliye, nou pa tonbe, e se fèk konn fè. E se pou sa w ap wè nan jou sa yo, avèk pèfòmans ekip nasyonal la te bay, swa nan nivo lig feminin oubyen nivo lig maskilin nan, w ap wè Ayisyen an santi ke, m t ap di nou sa, m t ap di nou sa, nou pa nenpòt ki, nou pa nenpòt ki moun, men sa m ap fè nan moman konplike, nan mwayen difisil, e s on fason pou yo reprann fòs, s on fason pou yo fè santi ke gon jou k ap vini pou yo, yo sèlman bezwen jwenn momentum nan, e mwen menm se sa m swete, ke jou sa yo, e selebrasyon sa yo rale dèyè yo momentum ki pou fè Ayisyen konnen, bon kijan fè nou pa ka ini nou menm jan nou ini nou lè 18 me, pou menm jan nou tout ansanm yon sèl kote, pou yon lè nou ka ansanm nan yon gran restoran nan San Diego. Kijan fè menm jan nou gen Haitian Copa Festival, ki pèmèt ke nou fè gwo bagay sa, ki fè nou pa ka genyen yon gwo chèn otèl kote depi w pase nan Miami ou konnen sa, sa se Ayisyen. Sa ki dwòl, se ke yo la, men avèk menm sitiyasyon nou t ap pale sou Site Solèy, kote moun nan tèlman konnen ke li pa bezwen nan konba sa, kote pou lè yon moun vini, li resi wè yon ti pwoblèm pou l tou idantifye pwoblèm nan avèk Ayiti menm, moun nan di a pito m koule, m a leve pi devan. Alò m panse se santiman sa menm ki fè w wè nan moman gwo selebrasyon sa yo tankou 18 me, Ayisyen ba tèt li espwa, Ayisyen ba tèt li fòs ke li pa pitimi san gadò. Trè byen. E pandan w pale de foutbòl lan tou, nou wè nan moman sa yo tou, pa bliye ke seleksyon nou te pran yon viktwa nan 18 novanm, ki te pèmèt ke nou kalifye pou koup di mond lan. Donk pou mwen menm dat sa a li te trè siyifikatif. Nou sot genyen resaman la Dumornay ki sot nomine la kòm meyè jwez pou sezon 2026 lan. Bèl jwè boul. Ou konprann? Donk, pandan n nan boul lan la, seleksyon nou nan mondyal, depi 74, si m pa twonpe m, nou kite mondyal, men nou retounen la an 2026. Ki espwa, ki atant pou ou? Alò, anvan espwa avèk atant, sa ki genyen pou mwen, se sanble m ap sanble kòb. Paske gen anpil nan pri match yo ki chè. Match yo chè, men pou mwen menm, gwo atant lan, se voye yon siyal ke Ayiti, menm nan moman difisil yo, li ka mache dèyè ekip li. M ap pale Ayisyen yo ki ka deplase malgre gen ice k ap ban nou pwoblèm, malgre gen lòt sousi ke nou genyen e kou lavi ki monte, men nou ka al mache dèyè ekip nou pou nou di nou gen yon idantite. Pou nou kite yon siyal pou timoun nou k ap grandi. Alò espwa m se ke menm si nou ap reyalis, nou konnen pèfòmans yo pa garanti nan sa nou ta swete, kòmsi ap leve koup. Bon, on ne sait jamais, foutbòl, boul lan wo pou tout moun. La m pa dakò avè w ti la. Boul lan wo pou tout moun. Men, fòk nou reyalis pa rapò avèk sa nou konnen ki genyen atè a la, moun ki ap antrene lontan, nou konnen li pa evidan vre ke nou kapab rive nan yon nivo de pèfòmans ki ta kouwone avèk petèt on chanpyon du mond. Bon, menm la, entre guillemets, paske menm lè w ap pran de seri de analis, gran espesyalis yo ap di w ke nan kontèks seleksyon sa a kalifye a, se sèl ekip ki pa jwe yon match lakay li. Lakay li, wi, wi. E ki rive rache biyè l. Non, sa klè. E m pa vle pale, m pa vle jan m ap pale a pou moun panse kòmsi se pa fanatik mwen. Nou pa pral espere. M di w m ap sanble kòb. Mwen di w m ap sanble kòb pou m ka al nan yon match omwen. Men wi, men alò se pou di ke nou panse pi gwo pèfòmans lan se nan mantal ayisyen an ke li ye, kote nou pral montre ke menm nan moman ki parèt pi konplike yo, pi difisil yo, kote moun pa ta panse, nou kapab fè eksplwa. E se sa m panse nou deja ap fè wi. Pandan ke nou vin isit, nou pa pale anglè, pandan ke nou vin isit, nou pa gen papye, men nou jere sitiyasyon kote nou achte kay, nou jere sitiyasyon kote nou toujou fre, nou jere sitiyasyon kote nou fè de etid ke moun panse ki pa t ap ka fè, avèk tout konplikasyon yo genyen an. Ebyen m panse se mantal sa ki pral genyen pou li amelyore atravè sa e nou pral bay nan koup du mond lan. M vrèman swete lekip nasyonal e tout bon bagay yo. Yo konnen yo genyen aplodisman m, yo konnen yo genyen sipò m. M pa konn kote pou m achte yon vye mayo, men sa m konnen m pap manke sou li. M panse ekip nasyonal la, m avè l, se jan yo toujou di, grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo. Mèsi anpil Daniel Tilias, se te yon veritab plezi pou nou te gen avèk ou nou sou plato Sak Pase. E m pap di yon dènye mo puiske se premye fwa w pase, men m panse ke se pap yon dènye fwa. M pa swete sa. Men yon mesaj kanmenm pou moun k ap tande nou, k ap gade nou, yon mesaj despwa, se kisa l t ap ye an 2 mo? Alò, ankò, m panse se pa dènye fwa, men si n ap pale de yon mesaj despwa, e m ta di nou pi prè ke pi lwen. Nou gen anpil siyal ki voye, ki montre ke yo pa twò renmen nou. Si nou menm nou pa deside pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fò, pou nou enpoze nou, nou kapab nan pi gwo mera. Alòs ann wè l kòmsi avèk tout sa n ap pran an la, se moman an ki rive pou nou kare e goumen, pou nou pran fòm kò nou, epi pou nou di gen bagay nou p ap pran ankò, nan bon sans, epi kounye a la pou nou kapab bay yon lòt dezyèm endepandans, m ta ka rele l, oubyen yon dezyèm Vètyè, menm jan nou ka di seleksyon nasyonal la sot fè l 18 novanm ki sot pase a, pou nou voye di ankò, Ayiti sa a, li pa pitimi sangadò, li ka fè de grann choz. Trè byen. Mèsi anpil Daniel Tilias pou te lefèt ke w te aksepte vini pase ti tan sa a ansanm avèk nou nan Sa k Pase. Alò, plezi a vrèman se pou mwen, mwen kontan e te la ap boule paske nan sa k pase e m espere ke enèji sa a nou te kapab santi li e m swete ke se menm enèji ap boule sa a ke Ayisyen toujou di lè yo di yo sa k pase ki travèse pa ak tout moun ki ap swiv emisyon sa a pou nou sonje nou ka boule, nou ka mete enèji nou deyò pou nou fè de gwo bagay pa bò isit. Trè byen. Vwala, medam e mesye, nou jan n sot di l lan, nou te gen ansanm avèk nou Daniel Tilias, se li ki te envite nou nan emisyon Sa k Pase. Men nou pa ka ale san nou pa salye tout zanmi, sponsò ki pèmèt ke emisyon sa toujou rive lakay ou. Mèsi a JM Production, mèsi a Saint Jean Law and Firm, Mèsi a Carlilax Production, mèsi a Haitian Bridge Alliance e ou menm tout zanmi ki ap gade emisyon sa pa bliye like, kite yon ti kòmantè epi subscribe. Mèsi a Venal kameramann nou, mèsi avèk tout moun ki toujou pèmèt ke emisyon sa reyalize. Non mwen se te Jean Marc Proto pou sèvi m, ba nou lòt randevou pou yon lòt emisyon Sak Pase. Ret branche. Babay tout moun.